Gade l byen peyi a. Gade l byen pèp ayisyen. Ok? Yonn se dekrè gouvènman an te mete deyò a, an premye, e lòt la se arete ki nome manm konsèy. M vle nou konprann byen pou nou wè depi ki dat arete an sòti, gouvèneman an pa pibliye l. Men nou menm ki konprann politik, ebyen kisa nou fè? Nou gade, fò n jwe jwèt la avèk gouvèneman an. E nou gen kapasite pou sa. Men siyati ki nan dekrè an, men siyati ki nan arete a. Di m ki diferans ki genyen. M swete nou gade byen. Lè moun ap fè koken mètdam, ebyen genyen yon moman verite ap sòti. Pèp ayisyen, bagay la pa fasil. Pa panse se jwèt timoun k ap fèt la. Depi lò pitit Desalin deside antre nan konsèy la, nou te sonje, avan n te antre nan konsèy lan, yo te anonse konsèy minis pou yo te pran arete pou pibliye lis non moun yo, ansanm avèk yon dekrè. Depi lò pitit Desalin antre an, gade jiskaprezan, sa fè goumen, sa montre moun sa pa t ap renmèt peyi a. Sa montre moun sa pa t ap janm fè eleksyon pou te ranplase yon lòt kategori moun ki ta pral pran tèt peyi a. Kisa ou t ap fè la? Se grangou, se mizè, se deplasman malere ki kite kay yo, se ensekirite. Lekòl pa ka fonksyone. Chofè taksi pa konn kisa pou yo fè. Peyizan pa konn kisa pou yo fè. Moun k ap travay nan bank pa konn kisa pou yo fè. Ouvriye pa konn sa pou yo fè. Dyaspora prè pou vin lakay li, yo pa kapab. Yo fatige lòt bò. Hein? Pwofesè lekòl gen grèv y ap fè depi 4, 5 mwa, yo pa janm tande rèl yo. Se enflasyon, se lavi chè. Dwàn kraze malere yo. Epi, pou yon seri moun ki pa wont, y ap di w, ann al nan kou kasasyon. M konnen gen 2 moun m te ka toujou pale avèk yo nan kou kasasyon, e gen youn nan yo se vrèman fòmidab. Men, se pa yo yo pral chwazi. Pa bliye, se Tèt Kale ki mete jij nan kou kasasyon yo. E avan Ariel Henry ale, se yon avoka ki pwòch li, li fè chwazi 7 moun ankò pou mete nan kou kasasyon avan l kite tèt peyi an. Prezidan kou kasasyon an se li ki mete l. M pa konprann jodi a. Moun nou te pran pou moun te byen. Yo vle kontinye plonje nou nan labou. M pa konprann sa. Tèt Kale di li bezwen kasasyon. Ariel Henry di li bezwen kasasyon. Gon seri de moun k ap pran pòz yo bezwen kasasyon. Bernard di gen kèk moun, yon 2 ou 3 ou 4 nan yo, avèk fèm konviksyon yo, yo ta swete y al nan kou kasasyon pou bon bagay. Men m ap di yo se difisil. Se difisil. Mwen moun, gen moun k ap pran, k ap tire tèt pou kasasyon. Nou konnen byen sa m di an. Depi lè m t ap pale de kou kasasyon, konbyen nan yo ki te di, ann al nan kou kasasyon? Ebyen, m te vle pale avèk nou pou m di nou batay la pa fasil. Men, m ap sòti pèp ayisyen.